Jodi a mwen pral ba ou 5 bank kote ou kapab sere lajan k ap peye w enterè. Ok, anpil moun k ap gade videyo sa, mwen kwè anpil nan nou genyen lajan sere, men bank yo ke nou genyen lajan sere ansanm avèk yo p ap peye enterè. Ok, so non pa m se Jennifer e mwen genyen 3 zan depi m ap travay avèk yon konpayi kredi. Avan sa menm mwen te fè 2 zan ap travay pou yon konpayi finans. Nan chanèl sa mwen fè videyo de finans, mwen ba ou konsèy de finans e mwen pale de biznis e mwen fè lòt videyo tou ki kapab ede ou avanse espesyalman si w ap viv nan peyi aletranje. So si w enterese fè si ke ou abòne ansanm avèk chanèl sa pou w pa pèdi notifikasyon chak lè mwen mete videyo sa. Mwen vle fè yon disclaimer sou videyo sa avan ou antre pou w al fè okenn envestisman oubyen avan w al ouvri okenn kanè avèk bank sa, fè si ke ou fè rechèch pa w. Paske mwen menm, mwen pa gen lisans pou m ba ou konsèy finans. M jis ap ba ou konsèy ke mwen menm, mwen menm m ap fè, sa ke mwen m ap pratike pou kapab ede m avanse. Fè dilijans pa w oubyen fè rechèch pa w, ok, avan menm ou kòmanse rantre nan bagay, ok, pa janm rantre nan bagay paske yon moun ap pale de li san ou pa janm fè okenn rechèch, ok. So mwen menm mwen mete disclaimer sa sou videyo sa, fè si ke ou fè rechèch ou avan menm ou kòmanse al ouvri kanè, ok. So, premye bank ke mwen pral pale de li, se bank ki rele Capital One, ok. So pou moun k ap viv Ozetazini, anpil moun k ap koute m la, ou kapab konnen de Capital One, maybe ou gon pwodui de Capital One, se yon bank ki fè kredi kat, se yon bank ki gen car loan, se yon bank ki gen mortgage, ok, yo gen also saving account avèk checking account. So jodi a mwen p ap fokis sou saving account, m p ap fokis sou checking account lan, m ap jis fokis sou saving account lan. Avèk Capital One, ou pa bezwen gen yon minimum lajan pou ouvri kanè a. E y ap peye ou at least 3.40% enterè pa ane. Sa vle di ou kapab espere pou touche at least 825 dola enterè, sa depan de konbyen lajan ou genyen sou kanè a. Ok, pou anpil moun ou kapab di konsa, oh, sa pa anpil lajan, but imajine si w genyen l avèk yon lòt bank k ap peye w 00000.1%, so avan menm pou ta fè 825 dola pa ane, l ap pran w at least yon 30 an. Ok, so mwen konnen tout enterè sa yo oubyen sa m ap di a, pou moun ki envesti nan market la, nou kapab di sa yo pa lajan, but gen anpil moun ki pè envesti nan market la, paske yo pa konnen ki jan pou yo envesti. Ok, sa se yon fason ki yon ti jan low risk, se yon fason ki yon ti jan bon pou moun ki pè envesti nan stock market la. Ok, so at least ou kapab jwenn yon ti monnen back nan lajan ke ou genyen ki sere a. Ok, so dezyèm bagay, dezyèm bank ke m pral pale de li, se by Goldman Sachs, ok? So pou bank sa, anpil moun ka pa konnen de li paske yo menm yo plis fokis sou envestisman. Men se yon bank ki se yon gwo bank, ok? Se yon bank ki yon gwo bank e yo ofri yon kanè. Yo pa require yon minimum pou ouvri kanè a. Ok, so ou kapab espere pou yo peye ou at least 3.30% enterè pa ane. Ok, ankò, sa se yon bon pousantaj enterè pou kanè, pou saving account. Paske mwen m kapab di w, mwen se te yon moun ki te konn ap gen lajan sere nan Wells Fargo, gen lajan sere nan Chase, ok, yo pa t vrèman peye m anyen. Ok, Wells Fargo se 00.1% e Chase m pa kwè menm yo peye, m pa menm kwè yo peye on sens wouj sou lajan ou gen sere a. E sa se yon bagay ki te vin anwiye m tou. Paske mwen gen lajan la, bank la li menm l ap fè lajan travay, ok? So, lè w al mete 5000 dola, 10 000 dola sere labank, bank la pa jis chita, pa jis kite l chita la. Bank la pran lajan l al fè l travay nan stock market oubyen nan market, l al exchange li pou fè plis lajan. Men ou menm ki mèt kòb la, yo pa peye w enterè sou li. E sa te vin anwiye m, se sa fè mwen te vini avèk, se sa fè mwen te vini ap kòmanse ap chèche pou m gade ki jan m kapab, you know, jwenn yon lòt bank kote m kapab mete kòb mwen. At least mwen konnen m ap jwenn yon ti monnen kanmenm, menm ke l pa anpil, men at least m ap jwenn yon ti monnen kanmenm nan sa ke m gen sere ansanm avèk yo. Ankò, ou kapab fè plis rechèch de bank sa yo pou gade egzakteman ki sa yo mande pou genyen pou ouvri kanè sa yo, ok. Epi, yon lòt bank ankò ke ou kapab itilize, se bank ki rele Tab Bank. Ok, so ou bezwen at least 100 dola pou ouvri kanè a. Ok, ou bezwen 100 dola pou ouvri kanè a. Epi, ou kapab espere pou yo peye w 4.5 pousan enterè chak ane. Sa pral depan de konbe kòb ou genyen sou kanè a. Ok, men, tout sa yo se bon bank yo ye, se bank ki asire. Ankò, fè rechèch ou pou kapab gade, pou kapab wè plis enfòmasyon. Ok, so dènye bank ankò ke m pral pale de li, se bank ki rele CTI, ok, CIT Bank. Ok, so CIT Bank, se yon bank ki ofri, you know, yon bèl APR, yon bèl enterè konpetitif, e yo kapab espere pou yo peye w at least 4.5% enterè pa ane, epi ou bezwen at least minimum 100 dola pou ouvri kanè a. Ok, sa se 5 bank ke ou kapab itilize. Mwen menm espesyalman mwen genyen bank ki Capital One nan. Ok, mwen konnen de Goldman Sachs. Bon, Goldman Sachs se yon bank ki vrèman, pa kwè anpil moun konnen de li, but se yon bank ki vrèman gwo. Yo fokis sou envestisman. Ok, so tout bank sa yo kapab fè rechèch pou gade yo, pou gade kiyès nan yo k ap pi bon pou ou. But, so, mwen menm, mwen toujou ap chèche fason kote m kapab fè lajan m travay. Mwen toujou ap chèche fason pou m edike tèt mwen finansyèman. Se sa k fè m te vini avèk videyo sa, pou m te kapab pataje ansanm avèk ou, ou menm ki gen lajan sere, ou ta vle fè yon ti enterè sou li, ou menm ki pral pran lajan taks la, ok, tanke pou al mete l chita nan kanè bank kote yo p ap peye w enterè, sa se opsyon ke ou kapab itilize. At least chak mwa ou kapab gen yon 10 dola ekstra, ok, yon 10 dola ou pa t menm ap travay pou li, ou gen l ekstra sou lajan ke ou genyen sere a. Sa se pou mwen menm, sa se, even though l pa anpil, but pou mwen menm se yon bagay mwen ki yon ti jan at least admirab, ou yon ti bagay ki yon ti jan ok, paske m pa t genyen l. Ok, so, but anyway, mwen swete ke ou te aprann yon bagay nan videyo sa. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè nan videyo sa. Mèsi anpil pou sipò ou. Fè si ke ou swiv paj la. Ok, pataje videyo sa avèk yon moun ki k ap chèche enfòmasyon an. E m ap wè ou la pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Mèsi dèske ou te gade. Bye!.